Tann dat sa boo fè m ap tann ou. Ebyen cheri, yon ti pachat m ap fè. Fò m gen kontwòl nèg la avan m pran lari. Ah, M pa vle l bare m. Enpòtan, enpòtan, fòk ou gen kontwòl li vre. Nan ki otèl pou n t al la? Paske ou konnen m renmen lè yo k chwazi. Wi cheri, nou pral nan otèl ki anfas nou an la. Otèl tou pre a la? E nèg la pa la, nèg la al kay grann li. Men otèl sa twò pre nou boo. Nèg la al kay grann li cheri, li pap vini kounya. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Zanmi. Cheri, mezanmi, lè m jis avè l. E vre cheri, ou menm tou wi. Men koze a! Men manman koze a! Vwazin lòt ap di m sa mwen m te panse manti wi. M pa di nan otèl li vini? Se pa sa ah se pa sa. W ap achte rad bay misye manje misye ap fè w sa. Ah monchè zanmi m ou ye vwazen m ou ye. Vwazen m ye. Pa fè nou gason pitit gason. Ou wè sa sa w wè a se pa menm sa l ye. Sa di m sa fè l konprann sa monchè. Cheri tande. Non se pa. Ou menm k ap okipe misye. Ah monchè se zanmi m ou ye vwazen m ou ye. Ah mwen gason ye tou. E gason m ye men vwazin nan di m wap twonpe la m pa konnen. Cheri tande se pa non se pa se pa vre non be. Be vini m pale avè w vini m pale avè w. Lè l di m wap twonpe l lè l di m sa di m vin avè l pou m vin kenbe w la mwen m panse mwen m panse e manti wi mwen menm. Ok. Vwazin nan vwazin nan. Non m fin avè w. M fin avè w. Ann ale vwazin. E fanm sa k pa bon tou. M fin avè w. M te vin kenbe w jodi a menm. Hey men. M pap vin nan otèl la menm. Madanm mwen ap kite m wi.